Li gen 10 000 dola m te sere pou ou ladan l. A tout yon zam. Ni ou, ni madanm ou, ni pitit ou n ap peye m sa trè chè. Chè! Mwen moun touye mari w pou ou. Epi ouvè pòt ou a! W ap touye l a men w, w ap touye l a men w. E pa mwen menm k ap vin touye mari w pou ou. W ap fè l a men w. Si m kite yon nimewo telefòn pou w ka ba li mwen, w ap ba li l? M pa gen plim. Ou gen yon plim? M al gade pou ou. Kote, kote la? Chita, se machin ap tire w wi, chita. Paul, ou nan kisa w mete m, Paul? Paul, ou nan kisa w mete m? Sa di w pale twòp, mwen bò. Ou pale twòp, pèp djòl la, vye la. Tèlman pale. Ou bouje la w ap jwenn avè m. Jezi la, m pa pè, m pa pè fizi, m pa pè kouto, Jezi la, m pa pè, m pa pè, alelouya, m pa pè anyen, Jezi la, m pa pè. Ah! Ou pe djòl ou pa vre? Se djòl sa menm m pa vle a. Lè djòl sa pran pale, se li ou fèmen. E konsa m renmen l. Kote m la? So, sou konbyen kòb m gentan rive la? Zanmi, m sou 9 dola 70 la. Mwen, m panse se yon bagay ki t ap koute m 5 dola, wi, kous la. Sa misye ap di m la? Pou yon nèg depi nan 54 li pa nan 73 ap vin di m konsa se 5 dola. Monchè, monchè ou konn sa pase? Kòm nan ou t ap rablabla dèyè a, pepe, si w pa gen kòb nan pòch ou pito m kanpe m mete w atè la a. Kote m ye la pito m te kanpe m mete w atè, tande, m pale w. Bon se ant ayisyen ayisyen. Ki afè ayisyen w ap pale m nan? M pa nan radòt ayisyen avè w. Mèt la taksi sa a m lwe l byen chè mèt la. M lwe l byen chè pou m travay. Depi maten gade m ap travay depi a sizè di maten men gade men katrè kounya m poko menm fè 50 dola. W ap vin di m konsa e 5 dola w genyen. Mèt la sa e pa bòs ou moute la, e taksi w moute la. Ou pa wè kisa l make? Taksi, taksi l make. W ap vin di m, w ap vin di m, moun pòv pa moute taksi dayè. Moun pòv se bòs ou moute. Nan fò mwen m pa konnen monchè, m panse se yon bagay 5 dola ki te ka koute. Bon patnè, ou konn sa pase tou met tou met pye w atè tande menn, paske m pap ka m pap ka kontinye avè w ankò ok menn. Mele mouda monchè w ap pale m afè afè yo pa ta lage w la, ki mele m yo fout te mèt kraze w la. What you mean you ain't got no money, man? I don't wanna hear that shit, man. I hear that. Where fucking money at, huh? Fucking money, fuck out, little bitch. Fuck up, fuck up, fuck. Listen, listen, you got no money. Come on, fucking food stamps or something, nigga. Fucking, fucking. Dòmi, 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 dòmi. Men, Men yo, bil dlo, bil telefòn, bil kay la, bil kouran, m pa konnen, sa se asirans, sa se bil lopital pitit la. Men fò degaje w. Degaje w. Men tout se bil. Sa se bil kay lan, mèt kay lan voye di mwen si m pa degaje pou m bay kay la sou 3 jou, l ap mete m deyò nan kay lan. Fò degaje w. Kilè w resevwa sa la menm? M pa konnen, m pa konnen. Ou pa make. Eben, ou pa bezwen pale konsa anpil nan tèt mwen la bagay. M pa bezwen pale konsa? Kòman m pa bezwen pale konsa? M pral chache, m pral tcheke kèk zanmi m prete kòb nan men yo. E pa w pral tcheke kèk zanmi non. E pa sa pou w di m non. Se degaje w pot kòb ban mwen wi pou m teke bil mwen nan kay la wi. M pa bezwen ap vin pale konsa bagay. E pa soti m pral soti. M pa bezwen ap vin pale. M pral soti la. Fò m pale, fò m pale. M pral tcheke moun m konnen. Ou pral tcheke moun ou konnen? Men se jèn gason ye pitit. Ou pral tcheke zanmi? E mwen lage m sou kont zanmi a tout pitit mwen an? Sa w vle m fè? Bon, m pa pral si se pa yon zanmi pou m mande kòb prete. E sou kont zanmi w ye? M pa bezwen, m pa konn sa w ap di m nan. Ebyen oke, m ap tann ou. Kòm ou di w al tcheke zanmi, m ap tann ou sot tcheke zanmi w lan. Kisa w pral di m? M ta swete lè w ap vini pou vin ayè kòb. M pa konn sa w pral di m nan. Bon kounya e ou k mèlmèl nan zòn nan menn, gade gade yon ekip mèl nan menw. Monchè, okontrè la, se mèl sa k mete m deyò la jodi a la. Paske m pa fè 2 ide menn, pase tcheke w la. E pou m wè si w te ka prete m yon monnen la, jis pou m peye kòb kay la, paske depi m jwenn yon 1000 dola m bay feminen an pou l sispann pale nan tèt mwen pou afè kay sa la, konprann, m pa gen pwoblèm menn. Monchè, kote w wè m ye la menn, m broke la menn. M pa gen yon goud non menn. M broke man. On goud menm. Bon, si w m te gen espwa apa. Chè bon wè menm machin mwen la m gen mal peye la menm pou wè kouman m pral fè pou m al peye machin nan la. E misye, misye, misye. Hold on, hold on, hold on, baby, hold on, hold on, hold on, hold on. It's too. I'm gonna get you a fucking Escalade, you know what I'm saying? Hell yeah. Escalade. I wanna go on vacation. Let me see that shit again. E ou wè salopri a fout gen lajan nan moudal, ou li pa ka fout prete w menm 500 dola mesye. Yon kaka mesye. Pakèt nèg ap travay epi. On nèg pap travay, m ta al prete l 1000 dola. M pa prete on nèg k ap travay 1000 dola. Bon nèg sa kote l pral jwenn mwen kòb la pou l remèt mwen? Bonjou. Bonjou. M vin kote nou paske m konnen sa nou gen pou n di a, paske m ekri nou tout sa m fè, m pa ka kominike ansanm avèk nou, m bezwen konnen ki sa n fè avè m. Bon, kounye a dènye pawòl nou, m pa nan pawòl avè nou ankò, nan kota ou sa m prale pou m konnen ki, pou yo vin mete nou deyò nan kay la. E pa fòt mwen non, mesye a. Paske li pa ka, li pa ta, li pa ta ka fèt konsa. E pa mwen k te di nou mami dous. Se pa fòt mwen. Sa fè m pa vle lwe ayisyen kay mwen. Se te yon etranje m te lwe kay mwen, kounye a madanm nan tout tèt chaje. Going on vacation? Fuck. itilize Belfo, w ap jwenn rezilta nan 2 semèn. Ebyen, chanje klòjon w vle mezanmi. Yon pwodui bon mache. Bèlpo ap vann tout kote, nan tout lari, tout mache, se prese vit vin achte. Bèlpo, yon pwodiksyon. Nice. I like it. Èske FDA p ap apwouve l? Bon, wi FDA ap apwouve li. But ann panse de vi moun yo pou demen. Sa pa regade m de vi moun yo pou demen. Se lajan mwen bezwen fè. Pou pa di aprè 6 mwa sa ap rive. Wi. M ap gentan vann li, m ap gentan fè kòb mwen an, kite mele m. Bon. M dakò avèk ou. Men Epi, e pa grimèl nou bezwen grimèl? Men ann just panse avèk moun yo. E ann panse avèk. Sa pa regade m, Doktè Steve. Thank you. I send you your check. Nice job. Bye bye. Bon ok, mwen genyen kèk zanmi, moun ke mwen rankontre souvan, mwen byen avè yo, nou pale souvan. E yo, kote y ap travay la, yo okipe yon pòs ki byen elve. M ap pale avè yo pou m konnen si genyen kèk plas ki a vid, ou konprann. Kounye a, lè yo rele mwen, mwen menm m ap vin chache w pou m mennen w al fè aplikasyon pou travay sa yo. Si w te ka fè sa mwen, Rebecca, l ta bon wi. What's going on, man? What up? How are you? I'm doing okay. So what's the news? Well, it's not good news. I really have bad news for you this time. How bad could it be, man? Well, remember I told you this morning? I have received some stuff from the IRS. This is just impossible, man. I can't afford that. Yeah, I understand. With all the problems that I'm having right now with the companies, I really can't do that. And I was surprised too. But I think this time we really have to go to court. Otherwise, I think they're gonna shut the company down. I have to tell you the truth. Menm lè n ale nan court lan, I don't think I can afford all that. Huh. Because I have to deal with the FAA, I have to change an engine. E motè sa pa koute m ti kras kòb. And I know ale nan court lan, yo pral mande m pou peye fine ke IRS mande m nan, which I know ke m pap gen kòb sa pou m peye tou. Yeah, ben, Robert, m konprann sa, men sèt fwa si nou oblije al nan court kanmenm. Gen anpil tranzaksyon m ap fè aktyèlman, you know, se account Brenda ke m itilize. Which I shouldn't even do that. Men m ap fè tout sa m kapab pou nou retire w nan bagay sa. Okay, let's hope for the best. Okay, that's it. That's what we do. Yes, ma'am? Doctor Steve been talking about problem with FDA. I think he needs some money. What do you think? Write him a check for $200,000. Send it right to his office. Well, I'm sorry, ma'am. You don't have that much money in the account right now. What are you talking about? Mr. Roberts had already asked me to write him a check 2 days ago for his aircraft materials. You serious? Yes, I have the invoices here if you like to see them. Go ahead, let me see that. What are you talking about? Okay. Why didn't you tell me about it? Let me tell you something, Brenda. I am the one running this business, not you. We talk about that when we get home tonight. Hello? What I'm about to share with you is strictly confidential. Okay. Your husband's company has been under investigation for almost a year now. Months ago, the U.S. interest rate has been moving against him. He should have gotten some horrible margin calls. But the bank that he's been in business with has been hitting the lawsuit, hoping things will turn around. But unfortunately, it hasn't happened. Sooner or later, they will come after him. And when they do, the whole company will go out of business. Out of business? Not only that, the government will seize everything that he owns. Talking about the cars, houses, bank accounts, everything, in order to collect the debt. Do we have a chance? Honestly, Brenda, very little. But as his lawyer, I'm gonna work as hard as possible to make sure that we come out on top. It's not gonna be easy. mesye, kiyès k ap anmède m lè sa? Hello? Hey, Patrick, what's up, man? This is Paul. Sa k pase? Nèg pa janm tande, papa. Monchè Patrick, m pap fè anpil pawòl anpil avè w, you know what I'm saying? So, m bezwen yon ti kòb prete nan men w, man. Yeah. Monchè m tande w wi, man. E w konnen si m te genyen m t ap prete w. Ou konn bagay yo pa bon pou tout moun, man. Okontrè m deyò, dèyè djòb mwen ye, man. Damn. Enben oke patnè, m ap tcheke w, m ap vin lakay ou, epi n ap pale. E patnè m ou ye, alright? Alright, alright. E ou konnen si m te genyen m t ap prete w. Ou konn bagay yo pa bon pou tout moun. Okontrè m deyò, dèyè djòb mwen ye. Alright man, alright. Alright, peace out dawg. Patnè k ap anmède m la pou kòb. Lè m tande w pa gen kòb. E mwen m pa wè lakay la konsa non paske w konnen sè m avèk matant m ap tann mwen. Cheri, m pa gen kòb pou nèg sa yo. But pou ou konnen m gen kòb baby. Come on. Wi men m ta renmen sa rete antre nou. Pèsonn pa konn de sa. Come on Miss Brenda, men sa fè deja 5 an depi m ap travay avèk ou menm avèk Robert. Pa de kesyon. Ah, m panse se ou k ap vin. Brenda, I've been looking for you. Mark, this is my sister Keisha. Keisha, this is Brenda's the company's sister. lawyer. Pleasure to meet you. No, excuse me, I have to take this. Okay. Yeah. Yeah, where you guys going for lunch? I don't know yet. Somewhere fancy. Oh, wow. Am I invited? Yeah. Seriously? Wow, sister doing it. Sa k ap pase w konsa papa, epa w a pye menn? Ou konnen menn, m oblije a pye menn, m p ap travay monchè, bagay yo pa anfòm. Ay mwen m ap travay. Monchè, monchè, sa se ou menm menn. M p ap travay tou non. Èske m ka swiv bagay jan w ap vire la menn? Gad jan w ap vire, gade bèl moun ou bò kote w bagay sa, èske m ka fè bagay konsa? Ya monchè, gen deyò a monchè, ou pa chèche patnè. Chèche pou chèche, e pa mwen m ap fè l la, èske w wè m gen djòb ou wè m ap travay patnè, m p ap travay menn. Ou konprann? On bèl timoun la m gen nan men, e li k ap fè tout bagay la patnè. Ou konprann? E vre? Yeah! E li k ap fè tout bagay aktyèlman, ou wè fanm sa, e grenn je nan tèt li m ap manje patnè, ou konprann? Grenn je l patnè. Ou konn tande grenn je? Manje rache sa atè menm patnè. Ou konprann menn? Yeah! Blòdè w ap pale konsa patnè men. Li pa konprann. Ah bon ki po monchè? Manmzèl pa konprann monchè. Manmzèl pa pale kreyòl monchè. Ah bon ou konn ki nèg patnè w ye li p ap fè erè sa ou konprann. Bon bagay. Bon ki po, ou konn ki nèg, ou konn ki nèg mwen ye monchè. Sa l ye? Manman manman lamerikèn papa lamerikèn. Se ou men. Bon bagay blòdè. Ah bon ou konn kiyès patnè w ye, ou konnen fò n fè l. Si n pa fè l on lòt nèg k ap fè l ou konprann. Patnè, anyway, kote w pral la papa? Anba m ap desann 57 la, kòman w ap met tèt ou anba menn, ou pa ka lage m anba a menn. Non chè, li p ap bon mwen e si m ap fè. E just pase m ap pase m wè w la, ou konnen nou gen kèk tan nou pa wè bagay sa, m wè w lage m patnè. M just pase tcheke w menn. Ou konprann? Men patnè m byen kontan wè w rete w lage m patnè ban m kòl wi patnè, fò w ban m yon kòl wi menn. Ou pa lage patnè w konsa, e pa konsa nèg gen patnè menn. Mwen m ap oblije ale menn. Enben oke patnè, m byen kontan wè w menn. M pa ka fè reta nan lari a. Enben oke, n ap kwaze mentnan. Fout desann machin mwen ban mwen. Epa w pale kreyòl? Fout pye w atè nan machin mwen ban mwen. Mesye oh, gade fanm nan mesye, fanm nan pran pòz li pa pale kreyòl mesye, gad sa fanm nan fè m mesye oh. Damn man! Men fanm nan kite m on solèy man, damn!